Aimé Salomon de Nostalgie et Dédicace. Jan m te di nou an, lòske nou vini, nou vin bay chèf Lin love lan, li vle di yon pakèt bagay. Ok, Guinness Record gon pakèt nasyon ki ladan l. Se an Afrik li ap fèt. E jounen jodi an la, tout atis ki vini la yo, ki vin sipòte chèf Lin, li vle di anpil bagay paske nou se Ayisyen. E m la ansanm avèk David B. David B, nou konn kiyès ki David B a, nou konn vizaj la deja. David B, sa k ap fèt zanmi m? Bon, m salye w, m salye tout oditè, oditris, tout telespektatè, telespektatris. Alò, Radio Vision Mondiale. Les internautes, mwen la avè w. Epi nou pral pale koze? A ba mwen. David, kisa ki entèpele w vini la jodi a? Paske m konnen pou moun ou ye a, sa te ka rive w pa la. Men ou la kanmenm. Kisa ki fè sa? M pa t anvi vini. M pa t gen volonte pou m te vini. An tout senserite. Yeah. M pa t anvi vini because m te gen yon kout gèl ki trè dur anvè moun Lafrans ki pa la pou sipòte anyen lè yon moun nan kominote ap fè. Men zòrèy pa konn pi long pase kò. M tande de grandèt e m menm te gentan pran pozisyon m sou entènèt. Men lè m vin konprann nan jan yo pale m nan, Lin pa pou Lin, Lin pou Ayiti. Donk mwen se Ayisyen ki renmen Ayisyen, m fè lesansyèl pou m la pou Ayiti. Men otreman di, si se pou moun k ap ekri m tag mwen yo, m t ap fèk kare pa vini because mwen tou m se atis ki bezwen sipò, ki bezwen lè Still Groove ap jwe pou moun la, ki bezwen lè m pran inisyativ pou moun ede m. Sa vle di la David, ou santi ke Lafrans manke sipòte w? Pa mwen, atis lokal yo. Ok. Osval se lòt kote k anbrase l plis. Darren Junior gen lòt kote k vle l plis ke lakay. Ki nè pa le ka pou yon atis k ap evolye Kanada. Ki pa le ka pou, egzakteman. Donk, kesyon de nul n'est prophète dans son pays a, sa se yon teyorèm antik. Donk, se kote w ye a ki pou ba w valè pou lòt kote aksepte w. Men monchè, m ap gade frechè a k sou ou a tou, sa vle di kèlke choz. E m renmen jan w abiye a, ou genyen yon vès sou ou ki gen Ayiti ladan l. E dayè, m konnen ke ou menm, ou pale de Ayiti e ou chante de Ayiti, e konsa tou, ou joure yo de Ayiti tou. Bon, moun mwen ye a, m se yon moun ki toujou pran pozisyon. Pozisyon pa pèmi a tout le monde pou pran. Si w pa gen kolòn vètebral, ou pa ka kanpe yon kote. W ap vasiye, w ap agoch, adwat. Mwen, gen nwa, blan, m pa chwazi ret net. Se swa m pou oubyen m kont. E sa pa pèmi a tout le monde. Donk m panse, jodi a li evidan, m vin sipòte Lin e m ap mande w fè l tou. E sipòte Lin se sipòte Ayiti, menm lè w ta gen pwoblèm a Lin, kèlkeswa sa k ap pase w kòm fistrasyon, ou ka toujou mete l de kote pou sipòte Ayiti, paske fò nou konsolide, nou gen bezwen sa. Bon, mwen menm m kontan mesaj sa w voye a, malgre tout sa ke ou menm ou te gentan di ke ou pap mete pye nan sa petèt Ayisyen ap fè, men w vin tande sa tout moun di, ou di bon wè, nou mete tout ògèy de kote, nou vini la. M pa mèt tèt mwen, m pa mèt tèt mwen. Bon David, mèsi anpil wi paske w te fè yon pase la ansanm avè m nan emisyon pa w la ki se Nostalgie et Dédicace, e m ap tann ou nan Radio Vision Mondiale. E mwen ki pou di w mèsi paske chak fwa yon jounalis oubyen yon espesyalis nan mikwo bay yon moun mikwo pou vann tèt ou oubyen pou di de bagay ki konstriktif, m panse se a moun sa remèsye, se pa ou merite l. On ti mesaj, on ti mesaj pou moun, pou Ayisyen k ap viv an Frans yo, pou vin sipòte chèf Lin. Pa sèlman pou chèf Lin. Ann sipòte tout sa k ap fèt nan kominote a. E pa lè w gen bezwen moun pou w fè l konnen l egziste. Toujou bay lanmou, bay respè. Pou lè w gen bezwen w mande pou w ka jwenn. Anpil dè fwa w mande w pa jwenn, se paske w pa bay respè dabò. Paske bagay la se resiprosite. Mwen ba ou, ban mwen, lavi son men sòl. Jodi a m ba ou, demen pou reban mwen. Yes. Bon, m panse ke nou tout nou tande kisa atis David P li menm li di. Nou sipoze vin sipòte kèlkeswa moun li ye a. Depi li nan kominote w la, w ap viv la, ou sipoze vin sipòte yo. M panse ke tout atis a Paris yo, yo merite sa, yo travay pou sa. An nou tchenbe rèd pa lage. Mèsi David. Bon bagay.